Bebe, pale avè m non cheri, pale a mari w. M pa ka pale, Jimmy, yon kòb w ap pot pou mwen. Jis ban m kòb la w ap fè m pale. Sa m pral di w la ankò. Men bebe, ou poko janm ban m goute non. Ou poko janm ban m kakòk nan bagay la non. Enben sa w gen w prese konsa, Jimmy? Oh. Hee, mwen menm fò m pa wè l. M pa di w pa p wè l, men w ap, oh. Kilè n te gentan ap pale? Kakòk, kakòk. Anben. Antouka, m ap ba w sa m genyen an. Ban m non, cheri. M ta pran bagay. Wi. Cheri, men mari m ap vini. Mari w la sa? Men sa w ap fè. Men l ap vini. Gentan ban m kòb la. Oh, kouz, sa k ap fèt la, kouz? Kòman l ye? Anfòm wi, kouzen. Sa e kiyès? E mennaj mwen. Kouz. Kouzen. Ah, mwen pa wè kouz. Men sa w ap bay kouz mwen la, bon, jere wi. Ah, monchè kouzen, pa pran pòz timoun piti non. Anben, m pa, m pa. Pa m pa, m pa. Men kèlkeswa jan l ye, n ap ba yo, ou konprann? Defwa nou relax men, konsa nou tou wi. Ah non men, pa fè makak monchè, fè sa n ap fè a m ale men. Ou konprann? Ah, kouzen pran tèt sa monchè, men tèt la gentan soti la. Tèt 700 goud sa ap gade m tou rale l monchè. Tou, tou, ah. Bon, sa gen la, gade. Tèt 700 goud la ap gade m kouzen. Pran sa. Sa bon pou tèt fè mal. Nou pral fè zen avè m. Sa fè m mal menm. Epi ban m kòb la. W ap pran kòb nan men gason. Lage m, lage m pa manyen. Vin pwopoze kouzin, kouzen m ou ye, kouzen m ou ye, w ap ban m nan kòb la. Bon, w ap twonpe m pa fè jalouzi, w ap moute sou mwen. Pa fè m sa mache. Pa manyen m.